Pa gon moun ki rele tèt li jovenelis ke m pa pran kòm moun malonèt non. Ok, sa Pa serye. Ou te la le 7 jiyè kote w te ye? Jan w fè pa t Pèleren 5 si w te jovenelis. Okontrè nou t ap goumen nou di tout est sous contrôle. Tout est sous contrôle. Kadav prezidan ap benyen nan san l jiska 5 è laprèmidi. Nou youn pa prezante Pèleren 5. Al gade kòman prezidan an mouri. Tout nèg sa yo se blofè. Jovenelis yo se blofè wi. Se sa m di yo mwen menm. Mwen menm m pa dakò. M pa aksepte blofè. M pa aksepte. Pa gen moun ki dwa vin di m se jovenelis mwen menm. Ti kadè a. Wi, ti kadè a. Ti kadè a se moun ki kòmsi ki pasyone. Ok, sa se. Wè, ki bezwen. Men kòm moun k ap fè dwa moun, ou menm ou pa t genyen l? Non, m pa t genyen l non. M pa t bezwen li, men si m te bezwen l, m t ap jwenn li tou. Sa m te fè l? Ti kadè a pa gen okenn enpòtans, li pa gen okenn sans. Ou konprann? Men m pa t vrèman bezwen l. Sa pa t enterese mwen. Trè byen, mèsi. Ou konprann? Men ti kadè a pa anyen. Gen de moun, kite m di w sa k rive. E se yon bagay ki trè grav. Lè w genyen yon pwosè, tankou pwosè Jovenel la, ki soulve tan dendinyasyon o nivo de la popilasyon pou yon prezidan mouri jan l mouri a. Pa gen jovenelis vre an Ayiti non mesye. Yon bann raketè, yon bann aksyonè k ap sèfe sou endiyasyon popilasyon an epi k ap rele tèt yo jovenelis pou yo fè lajan. Paske si yo te gen jovenelis, Jovenel Moïse te prezidan pou l te vivan pa t gen jovenelis. Se te phtk ki te genyen kouman lè l mouri a. Jovenel Moïse mouri vè 2 zè di maten. Yo ranmase kadav li jiska 5 è de laprèmidi. Pa gon milis Jovenel k al sur les lieux du crime pou wè eta kadav la non. Pa gon sekretè deta k ale non. Pa genyen yon militan non. Si te gen jovenelis, lè kounye a nèg la ap chante Jomo nou pap janm bliye w. Si te gen jovenelis, 7 jiyè se Pèleren 5 pou te gen 15 mil, 20 mil moun ki te kouri al gade kòman prezidan mouri, pou yo te ranmase kadav li, epi pou yo te kòmanse, pou yo te fè sèman fò l jwenn jistis, pou yo te kòmanse chante Jomo nou pap janm bliye w. Pa genyen yon vit machin ki kraze an Ayiti lè Jovenel mouri non. Aristide pran yon koudeta nou jèn nou ka pa konnen. Militè yo sot nan tout kwen yo di yo pral nan palè pou yo wè kot prezidan yo a. Plis ke 2000 moun mouri nan Pòtoprens lame tiye wi. Patizan prezidan Aristide. Ki militan, ki moun ki tap sipòte Jovenel ki te enkyete lè Jovenel mouri? Pat genyen mèt la. Ou konstate moun sa yo se de fo patizan yo te ye? Se raketè monchè, ki bezwen fè lajan, ki bezwen fè views sou rezo sosyo, epi kounye a kap rele tèt yo jovenelis. Kounye a, lè gen moun serye kap di fò pwosè a mèt fèt men fòl fèt byen, yo menm yap itilize dosye a, pwosè a, pou yo fè lajan. Men se nèg yo se malonèt yo ye, depi yon nèg, mwen menm an Ayiti, apa yon nèg Richard Doré m konsidere kòm yon nèg serye, men ki nayif. Pa gon moun ki rele tèt li jovenelis ke m pa pran kòm moun malonèt non. Pa serye! Ou te la le 7 jiyè kote w te ye? Jan w fè pa t Pèleren 5 si w te jovenelis. Okontrè nou t ap goumen nou di tout est sous contrôle. Tout est sous contrôle. Kadav prezidan ap benyen nan san jiska 5 è laprèmidi. Nou youn pa prezante Pèleren 5 al gade kòman prezidan an mouri. Nou pa al leve kadav li, nou pa al ranmase kadav li. On prezidan mouri a 2 zè di maten. Yo abandone l kòm on endijan. Se a 5 è laprèmidi wi y al ranmase kadav li. Kot jovenelis yo te ye? Epi jodi a w vin di pou se jovenelis. Donk Wendy fè l ap pran pòz jovenelis li, l ap fè emisyon jovenelis, Louko, tout nèg sa yo se blofè. Jovenelis yo se blofè wi. Se sa m di yo mwen menm. Mwen menm m pa dakò, m pa aksepte blofè. M pa aksepte, pa gen moun ki dwa vin di m yo se jovenelis mwen menm. M konn lavalasyen, m konn phtk, m konnen lòt moun, men pa t gen jovenelis an Ayiti. Pa t gen mouvman jovenelis ki te met Jovenel prezidan. Se phtk ki te mete prezidan. Pou ou menm pyès ti kanè a pa yon pyès. Non, ti kanè a pa anyen. Ti kanè a pa okenn pyès a konviksyon. Wè la pyès a konviksyon, la lwa è trè klè. Se pyès ki etabli yon rapò ant moun ki fè krim nan, ant krim nan e moun ki fè krim nan. Se pa ti kanè a ki fè krim nan. Dakò. Mèsi, mèsi. Dakò, mèsi bokou. Ok Zas.